M salye tout entènot yo la. E la nou Channmas. Bravo la jenès. Yes, bravo la jenès. La nou fit la Channmas. Mesye, bon bagay n ap di la, se sa k fè w wè menm m pran san m pou m ap vibe nan sa n ap di yo. Se sa k fè m di ayibobo pou Manno, ayibobo pou Bèna, ayibobo pou Onb, Bosal, ayibobo pou tout nèg Channmas, ayibobo pou Viva, ayibobo. Mesye, gon bagay n ap di la ki terib. Kamarad la ap pale, mesye, on nèg pa ka gon Gatorade nan men l, li tou nan yon klas sosyal. Bagay sa se yon pwoblèm li ye nan peyi. On nèg pa ka ap bwè de twa byè Channmas, oubyen nan kèlkeswa kote li ye a, gon nèg ki vini imedyatman, ki di, papa ban m yon bagay. E aprè byè sa a, oubyen aprè Gatorade sa a, Nèg a rive nan yon dimansyon, se yon papa l ye pou nèg sa. Li ka fè nenpòt sa l vle. Mesye, konbyen yon byè vann? Konbyen yon Gatorade vann? 150 goud wi. Donk, pou yon bwason mete yon nèg nan yon klas sosyal pa rapò avèk yon lòt. Yon bagay ki nan 75, 100 goud. Misye. Epi, non, non, talè. Ya, pou yon nèg ap vin di w sèzyèm syèk, venteyenyèm syèk. Non men. Figi moun l ap vin di salopri sa. E, mesye, n ap di yon bagay la, nou nan 18 me, e sa fè lontan Channmas n ap pale de 18 me. Nou poko chita nan fèt drapo non. Pase nou di sa la deja, 18 me pa fèt drapo li ye. La rekonesans. Yo pa konn sa. 18 me pa fèt drapo, nou tou di sa Channmas. Nou pral di yo sa nan deba sou drapo a. Ban m tou di n sa. 18 me pa fèt drapo. Konn sa ki pa fèt drapo? E paske depi avan, te toujou gen drapo la. Ann kenbe sa pou lòt pou deba drapo a. Ann kenbe sa pou deba drapo a. Si nèg yo al fè listwa, bon, ti mesye pa m yo konnen, ti pati sa. Ban m bay kèk ti referans an atandan. Sa e gon gwo zen la fò n rantre ladan l. Desalin te gen tan 19 me apre, misye ekri Jefra li di, sa k te fèt Akayè a, e pa t sou drapo l te ye. Yes! Ba nou bravo pou Moïse non mesye. E pa t sou drapo l te ye. Redi l ankò pou moun yo tande. Gon lèt ke Desalin, on korespondans ant Desalin a Jefra, misye di, sa k te sot pase 18 novanm lan, e pa sou drapo l te ye. 18 me. 18 me a. 18 me, mèsi. E pa sou drapo, se on sòt de komemorasyon, e pa komemorasyon non, nèg yo chita ansanm pou yo konnen kijan yo pral atake. Se yon estrateji de konba pou yo konnen kijan yo pral atake kote twoup fransèz yo ye. Pa yon bagay drapo ki t ap pale. Dezyèm pi gwo kongrè ki te gen sou latè fò di yo sa tou. Donk kounya la, ke nèg yo pa pale de drapo ankò nan figi nou la. Donk m ap tounen nan bagay sa a. Kamarad mwen ap pale la mesye son pwoblèm li ye e m tou ap di sa moun nan fò n redefini l la pase Ayiti aktyèman la se anndan kalandriye m dakò nan telefòn mwen men lòt kote pou m dakò nou an 2020 fò n dakò n pa an 2020 bon konn kote y ap mete nou men m pa dakò paske aktyèlman la. Vi moun pa kab defini apati de bwason w ap bwè. Ou gen yon grenn byè nan men w, ou gen yon de twa byè nan men w, ou gen yon ansanm de moun ki tou wè ou nan yon lòt klas sosyal. Yon byè vann 100 goud. Yon nèg la gen yon Gatorade, de twa nèg k ap gade l yo tou wè l nan yon lòt klas sosyal. Bagay sa. Mesye, non. Sa, sa, sa fò l fini. Paske Ayiti fè yon bagay dans le monde ke Mao Tse Tung ekri liv wouj lan e l pale de sa. Lè Jacques Stephen Alexis rive an Chin, Mao di, oh! Bon, on nèg tankou w, ou di se pitit pitit Desalin ou ye. Li di, m ap ba w tout sa w vle pou w ret an Chin. Misye di non m ap desann. Misye desann. Misye vin mouri. Gen de lòt nèg lè w di e pitit pitit Desalin. Bon, gen de peyi, gen de peyi, si yo gen istwa d'Ayiti, yo di latè e pou yo. La Risi. Venezuela la avèk Chavez. E Kore di Nò, gen de peyi, si yo gen istwa Dayiti nan sa yo fè, yo di latè se pou yo. Ban m pran mosyon m di w. Pou m.